Jèn fi, jèn gason, nou renmen satisfè twò vit. Avan yon moun vin sou wout nou, aprè yon semèn, moun nan gentan kalifye pou l madanm ou, moun nan gentan kalifye pou l mari w. Èske w te konnen si se li menm Bondye te chwazi pou ou? Èske w te konnen se li menm Bondye chwazi pou l marye avè w, pou l fè pitit avè w? Pafwa, ou pa wè, ou tèlman emosyonèl, lè moun nan vini ou pa ba l tan pou moun nan panse, pou moun nan reflechi, pou moun nan panse nan lavi l. Pafwa, se sa k fè ou menm, jèn fi, jèn gason, ou vin regrèt demen, ou vin di, bon, m regrèt m te fè pitit a entèl, m regrèt m te antre nan fanmi entèl. Se paske ou pa reflechi lè w wè w rankontre avèk yon moun, ou kouri twò vit pou kouri al sou moun nan. Se pou w reflechi, se pou w panse, paske w pa konnen plan Bondye gen pou ou. Plan Bondye gen pou ou se pa plan de malè, men se plan de bonè. Se pou w toujou panse pou. Yes zanmi m yon ti konsèy, sa pap janm deranje. M ka konprann papa w pat janm te ka achte flè ba manman w nan kay la. M ka konprann manman w pat janm te panse pou l te achte yon flè ba papa w nan kay la. Paske nan tan lontan, sa pa t tèlman gen gwo enpòtans. Men kounye a la, lavi w ap det, ou menm ki gen yon madanm, pote yon flè pou li, ou menm jèn fi, ou pral nan makèt, se pa just achte diri, mayi moulen, pwa vin manje. Se pou achte yon flè ou mete nan kwen kote w konnen mari w ap pase. Lè w konnen mennaj ou ap vin nan kay la, se pou ou aprann pou fè mennaj ou wè ke ou se yon moun ou renmen flè. Pafwa, sipriz la bon, lè mennaj ou, lè mari w ap parèt avèk yon bouke flè dèyè do l pou l ba w sipriz. Pafwa se ou menm ki tèlman bese tèt ou, lè w ale se mayi moulen pwa diri sèlman ou achte, sa pa enterese l. Pafwa, nèg la te ka sonje w wi, men lè l gade pou l wè, se mayi moulen a pwa sèlman ki enterese w, li oblije lè l ap vin. Zanmi m, m ka konprann ou pa vle mouri nan fim nan se vre. Petèt ou te mouri deja nan fim nan. Men ou pral jwe yon lòt kalite fim. Ou konn pou ki rezon mwen di ou ou te ka mouri nan fim nan deja? Se paske m pa konn kòman ou te bati lavi w avan. Men petèt ou te fè yon erè nan lavi w. Men erè sa li pap janm rive w ankò. Erè sa pap rive jèn fi yo ki fèk ap parèt nan lavi. Lè w rankontre avèk yon moun, ou pa kite emosyon w fè moun nan ap fè w tout bagay. Paske ou genyen a pèdi. Ou konn pou ki rezon? Paske lè moun nan vire do l li kite w avèk de twa pitit, se pa li menm ki pèdi, men se ou menm ki pèdi. Imajine w, ou ta renmen al lekòl, ou ta renmen fè yon seri de bagay, men w gen kat pitit, senk pitit nan men w, ou mouri nan fim nan. M ka konprann ou te mouri deja, men bat pou anvi, bat pou rete anvi, bat pou Bondye resisite w, pou Bondye fè w gras. Jèn gason, ou konnen dekourajman yo konn sòti nan fanmi? Pafwa ou konn anvi fè yon bagay ki bon wi. Fanmi w yo dekouraje w. Yo di w non w pap pase, yo di w non w pap rive. Yo di dat, ou konprann dat m ta eseye a ou pap pase. Men yon sèl bagay, pa dekouraje tande. Wout w ap pran ka rive w Pò Dezire tande. Wout w ap pran paske destinasyon pa w pa nan men pèsòn tande. Pafwa matant ou, tonton w, se pitit pa yo, yo ta renmen pase. Men ou menm, pitit manman w lan pa ka pase, paske manman w p ap kalifye pou l pase. Men ou konnen sa Bondye konn fè? Bondye konn ouvri pòt pou manman w, li kite pitit matant lan chita la, pa janm regle anyen. Paske destinasyon w se nan men Bondye l ye. Pa janm kwè nan sa fanmi ap di. Toujou kanpe, toujou leve tèt ou, paske w konnen se Bondye. Dènye mo a se nan men Bondye. Yo toujou di lè w gen ògèy li pa bon. Men gen yon kote ògèy la, li kapab bon pou ou. Men ki ògèy mwen ta renmen w genyen? Ou pa ka ap viv ka manman w, ka papa w, yon lòt vini, li ansent sè w la, li ba l 3 pitit, li vire do l l ale. Dezyèm sè w la, menm bagay la pase, yon lòt parèt, li ba l 4 pitit oubyen 5 pitit, li vire do l ale. Alò ou menm ou pa gen yon ògèy pou wè ou menm ki twazyèm pitit fi, ou pa gen yon ògèy lè yon moun ta vin parèt devan w, li konprann pou l vin fè menm tenten an, ou pa gen yon ògèy pou kanpe nan figi l pou w di non, sa p ap pase, ou pa gen yon ògèy pou di bon, ou menm w ap kenbe tèt ou pou leve lòt yo an dinite, ou pa gen yon ògèy pou di bon, sa pase premye sè m nan, sa pase dezyèm sè m nan, mwen p ap kite sa pase m tou, ou pa gen yon ògèy ditou pou di ou menm w ap ret lekòl pou yon bagay demen, ou pa gen yon ògèy nan lavi w pou di bon, si sa pase sè m nan, li p ap pase lakay mwen, li p ap antre, ou pa gen yon ògèy ditou pou leve tèt ou.